Baby. Bonjou ou bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo a. Se zanmi pa w Kelly Fanm Akayè a. Jodi a kisa m pot pou nou? Jis yon ti poul fri oubyen bake. Ant de sa yo m pa konn kisa m pral fè lè m fin prepare poul la. M pral montre nou kijan poul la m gentan bagay li. Kòm nou ka wè, sa se poul la, m gentan netwaye li. Kounye a la, li ap fè yon ti tranpe nan sitwon, vinèg avèk yon ti sèl pou kèlke minit. Kòm nou ka wè. Ok, kounye a la, m pa konn kisa m pral fè. M gen yon lide, m di, ah, m ka fri li oubyen bake li. Men lè m fin bouyi li, m ap konnen kisa m sipoze fè ansanm avèk li. Ann rete branche pou nou wè kijan tout bagay va ye. Sa se poul la mwen gentan mete nan chodyè a. M gentan chode li epi mwen mete li nan chodyè. M poko limen dife anba li, m kite l pou asid la ka antre ladan li. Apre, mwen pral limen dife a anba li pou li ka ale bouyi. Men ni se konsa mwen prepare poul la, kòm nou ka wè. Byen senp, byen bèl. Epi m pral limen dife anba li tou piti. Sa se m ap kite li bouyi avèk dlo asid la senpman. Dlo tankou dlo mwen marine l la senpman, m pral kite l bouyi ansanm avèk li senpman. Poul la ap bouyi. Kounye a la m pral jis ajoute yon ti tas dlo tou piti. Dlo sa m ap met la nan se yon dlo cho li ye, li pa frèt. M ap ajoute yon ti dlo tou piti. M pa mete l sou poul la non. M ap bagay li nan kwen chodyè a. Men kounye a la mwen prale kouvri li. Kounye a m pral kouvri li pou li ka bouyi. Mezanmi, kounye a la mwen fini. M pral montre nou kisa mwen fè ansanm avèk poul la. Ke m pa t mete ke m t ap fè tout bagay sa yo. Rete branche, m pral montre nou kijan mwen fini ansanm avèk manje a. Ok, mezanmi, men ni, sa se yon ti bannann fri mwen fè, sa se yon ti kawòt ansanm avèk yon ti pòmdetè mwen fè anba fou a, epi sa se poul la, kòm nou ka wè, e sa se zonyon, lè l te prèske bon, m te rache yon ti zonyon avèk yon ti piman dous mete sou li, epi men kijan pla a ye. Mwen swete nou enjoy videyo sa, abòne, pataje li, share epi kòmante. Di m kisa nou vle. Se te zanmi pa nou, fanmi pa nou, Terly Fanm Akayè a. Mwen espere nou gade videyo a byen. Epi, bye! Pou yon lòt videyo ankò. Si w konn kijan pou di.